Bonjou, bonswa, team ayisyen an. Donk, nou di w mèsi paske w fè deplasman pou vini, pou patisipe nan seri de fòmasyon sa n ap fè sou aplikasyon I-134A a, ki se aplikasyon administrasyon prezidan Biden nan mete, ki se pwogram prezidan Biden mete pou kapab sipòte oubyen ede, espesyalman Ayisyen yo tou, Ayisyen yo ki ta renmen vini Etazini. Bon, nan langaj pa nou, nou rele li, Ayisyen yo rele li sitou pwogram Biden. Yo rele l pwogram Biden. E kèlkanswa kote w ap al gad videyo sa, nou fè videyo sa jis pou nou fè fòmasyon sa e videyo sa jis pou nou kapab pataje avèk kominote ayisyèn nan, paske nou gen anpil demand nan biwo nou an, nan Summer Viva, ki se biwo imigrasyon nan Somerville. Nou gen anpil demand nan kominote ayisyèn nan, kote ke moun yo ap chèche sipò pou ranpli fòm sa, pou fil aplikasyon sa, pou kapab asiste fanmi yo, zanmi yo ki Ayiti. Donk nou te wè l nesesè pou nou kapab fè prezantasyon sa, ti prezantasyon sa, epi pataje li avèk non sèlman ekip nou an ki ap travay nan biwo imigran yo, men pataje l tou avèk tout moun ki, tout Ayisyen, kèlkanswa kote yo ye, ki genyen fanmi oubyen zanmi yo ta renmen ede. M panse ke fòmasyon sa l ap trè itil yo, yo kapab senpleman swiv demach yo pou kapab ede fanmi yo. Donk, non pa m se Pastè Neptune Paul, se mwen menm ki ap travay kòm kowòdonatè sèvis ayisyen yo ki nan Somerville. E pa rapò a demand yo, nou wè l te nesesè pou nou fè ti training sa. Donk, aplikasyon an, li pa yon bagay ki difisil si nou konnen kijan pou nou fè li, si nou swiv demach yo, li pa twò difisil. Premye bagay ki enpòtan pou nou genyen lè n ap fè aplikasyon sa, nou ale sou sit wèb USCIS la, nan sou sit wèb sa a, li enpòtan pou nou genyen deja yon kont ki kreye sou sit wèb la. Pou nou deja gen yon kont ki kreye, oops, oh, oh, bon, m pa kwè m ko pataje ekran m nan. Li enpòtan pou nou gen yon kont, ban m pataje ekran an. Ban m yon segonn pou pataje ekran mwen. M pa kwè m te ko pataje ekran avèk nou, non. Èske nou ka wè sa? Ok. Donk, li enpòtan. Èske nou tout wè ekran? M panse nou wè li. Donk, pou nou fè aplikasyon sa a, fòk nou ale sou sit wèb USCIS la. Donk, youn nan bagay ki enpòtan w ap bezwen ladan li, w ap bezwen login oubyen sign in. Men si ou poko gen yon kont ki kreye sou li, fòk ou kreye yon kont. W ap klike la pou kreye yon kont. Ok? Fòk ou kreye yon kont. Men si ou gen yon account ki deja kreye, ou kapab senpleman sign in. Etan done ke mwen gen yon account ki deja kreye, pou pèmèt ke nou pran mwens tan, n ap sign in avèk enfòmasyon m yo ke m gen la, rapid, ok, ki deja la, epi m ap sign in. Lè w sign in, le pli souvan, l ap voye ba ou yon kod. Email ou te fè lè w kreye account lan, l ap voye yon kod ba ou. W al nan email ou. W ale nan email ou. W ap wè la a, se kod sa a l voye ba ou, ok? Ou wè l di my account at USCIS. Ou ouvè l, epi kod la, li la a. Èske nou wè sa la a? Tout moun wè l? Ok. M ap senpleman kopye kod la. Epi m ap retounen sou website la. Epi m ap mete kod la la. Ok. Epi de la, m ap senpleman prese enter. Ok. La, mentnan, mwen sou account USCIS la, mwen sou account pou mwen. Donk, pou mwen fill yon fòm kèlkonk, lè m sou account sa a, m ale sou My Account la, epi mwen chwazi File a Form Online. Ok, m ap file a form. M ka fè plizyè bagay sou li la, men kòm se yon fòm mwen vin fill, m ap klike la pou m fill fòm nan. Lè m klike la, li ouvri fòm yo ban mwen, li di m la pou m selekte fòm mwen vle fill la. Ok. Donk, pou selekte fòm nan, mwen klike ti flèch sa a, epi li ban m tout fòm ki genyen yo. Tout fòm yo. Men etan done nou menm fòm nou bezwen an, se fòm I-134A, se fòm I-134A, se li menm ki fòm sa a, ou wè yo rele l, se yon fòm, se yon demann online pou moun k ap sipòte moun finansyèman. Donk, mwen klike sou li pou m ouvri fòm nan. E lè m ouvri fòm nan, li ban mwen, èske m pa ta kab monte sa? Kèlke pa, ok. Lè m ouvri fòm nan, li ban mwen kèk ti enfòmasyon de baz. Ilèvrè, fòm de aplikasyon sa a, pou ranpli li gratis, ou pa peye pou li, ou pa peye pou fòm nan, men yo deja ba w enfòmasyon di w si w t ap chèche fee waiver, sa vle di pou w pa peye lè w fill yon fòm, si w fè l online, ou p ap kapab mete e poste, ou p ap kapab aplike pou fee waiver. Donk, sa se yon enfòmasyon yo bay pou prèske tout fòm yo, men fòm sa se yon fòm ki fèt, ou p ap peye pou li. Donk, ou selekte fòm I-134A a, epi de la, ou kapab kontinye avèk pwosesis la, gen ti enfòmasyon ke yo ba ou sou fòm nan. Ok? Donk, yo montre pou ki peyi fòm nan kapab, fòm sa li valib. Ou wè gen Kiba, Ayiti, Nikaragwa, Ikrèn, epi Venezuela, kòm se Ayiti nou ye. Epi li ba nou ti enfòmasyon, li di pou aplike, pou ranpli fòm sa, ou fèt pou lokalize, pou rete Etazini, pou rete Etazini, pou ranpli fòm I-134A online, fòk ou abite Etazini. Ok? E moun k ap fè l la, se moun sa yo rele sipòtè a k ap fè l. E ou menm ki Etazini ki fè l pou yon fanmi w ki Ayiti oubyen lòt kote, se yon sipòtè ke w ye pou moun nan. Moun nan li menm li se yon benefisyè. Benefisyè la pa gen dwa fè l pou kont li. Se sipòtè a ki ka fè l pou benefisyè la, men fòk sipòtè la se yon moun ki Etazini. Ok. Epi li bay ti enfòmasyon, li di ke sipòtè a dwe, e li ka, si l ap fill pou plizyè moun, li fèt pou l fè yon fòm pou chak moun. Sa vle di, menm si w t ap fill pou yon manman avèk pitit li, avèk de pitit li, yon fanmi, ou fèt pou fill yon fòm pou chak moun separeman, menm si timoun nan te piti. E donk, an gwo, se tout enfòmasyon sa yo e ki genyen. Kounye a la, nou ka kòmanse fòm nan. E ou menm k ap swiv nou, mwen te vle, nou fè yon, nou kreye yon pèsonaj ki pa yon pèsonaj reyèl pou nou kapab ale nan fòm nan, men pou nou kapab ale nan, swiv, antre nan, alò, ranpli fòm nan, nou kreye yon pèsonaj ki pa yon pèsonaj reyèl, men tou, nou p ap soumèt li vrèman bay USCIS. N ap mete enfòmasyon yo, paske se pou enfòmasyon moun sa nou kreye a, li pa reyèl, men nou p ap genyen pou nou soumèt aplikasyon. Donk, la nou ap klike kòmanse. Li ta dwe ba nou posiblite pou nou kòmanse. Ok. Vwala. Donk, lè ou klike start, kòmanse, se la l voye ou. Ou kapab gade avè m sou ekran, se la l voye ou. Epi de la, li ba w ti enfòmasyon sa yo ankò avan ke l pèmèt ke kòmanse. Avan ou kòmanse, li mande w pou tcheke elijibilite moun nan, ou menm k ape sipòte a. Donk, sa yo se bagay nou p ap rete sou yo twòp. Sou frè, e li fè konnen nou pa gen frè, pa gen frè pou aplikasyon sa, ou pa peye anyen pou li. Epi li ba yon ide sou ki dokiman moun nan bezwen. Sa trè enpòtan. Lè n pale de yon moun, moun nan fèt pou l gen dokiman sa yo ki deja prè. Yonn nan dokiman moun nan bezwen la, moun nan bezwen genyen yon dokiman, yo montre la genyen yon bank statement, se yon dokiman ki soti nan men, nan bank li. Kote ke dokiman sa a, e l ap gen pou pwouve ke li gen yon kont an bank, e avèk tout detay ki sou kont an bank lan, kilè kont lan ouvri, e kantite kòb ki sou li, etsetera, pandan ane k pase yo. Li genyen, e non sèlman sa, l ap bezwen lòt dokiman, l ap bezwen yon, e moun nan ap bezwen moun ki se sipòtè a, l ap bezwen yon, akote de bank statement lan, l ap bezwen yon employer statement, l ap bezwen pou anplwayè l ba li yon lèt tou, ki pou montre ke li ap travay, li anplwaye, konbyen kòb li touche, epi ki nati travay li. Epi l ap bezwen yon twazyèm dokiman, ki se sa yo rele tax transkri, ke l ap pran nan men USCIS, ki pou pèmèt ke, I'm sorry, l ap pran nan men IRS, l ap pran nan men IRS, pou ki kapab montre e bay enfòmasyon sou taks li. Epi, an gwo, se sa. Si toutfwa moun nan akote de djòb li, taks, epi li gen lòt aktivite, pa egzanp, li gen yon biznis, li gen yon bagay k ap ba l lajan akote, enben, l kapab sèvi avèk sa yo rele bon pou pèmèt ke li montre akote de djòb li, li gen lòt biznis k ap ba l kòb. Ok, paske an reyalite, sa ki vrèman enterese yo, se ki vrèman enterese imigrasyon, se wè èske ou gen kapasite vre, èske moun k ap sipòte a gen kapasite vre finansyèman pou l sipòte moun l ap aplike, benefisyè ke l ap aplike pou li. E yo bay ti enfòmasyon la sou biometrics, sa vle di se kesyon anprent, yo kapab petèt, yo di yo kab petèt rele w pou vin fè anprent dijital si yo vle sa. Epi, e sa yo se enfòmasyon, epi apre sa, e aprè w soumèt deklarasyon an, si gen lòt kesyon, lòt bagay yo bezwen, yo kapab toujou mande w lòt enfòmasyon siplemantè si yo bezwen sa. Donk, an gwo, sa yo se ti enfòmasyon yo bay lè w ouvri aplikasyon avan w kòmanse fil li, e pou ki pèmèt ke ou plizoumwen enbi de kisa w pral fè. Mentnan, n ap klike next pou nou kapab avanse avèk pwosesis la. Li di, ok, nan next la, n klike next, li ba nou yon seri de lòt ti enfòmasyon. Epi kounye a, se la vrèman nou pral kòmanse, nou pral klike start pou nou ka kòmanse aplikasyon an. Ok. So la, nou kote pou nou kòmanse aplikasyon an, men sa ki enpòtan pou wè sa demach yo, si w gade agoch ou la, w ap wè agoch ou genyen tout lyen sa yo wè la yo, se yo menm ki pral fil ofirammezi jiskaske aplikasyon an fin ranpli. Nan bò sa la, w ap wè yo. Otomatikman, w ap ranpli, w ap wè sa yo, yo menm y ap vin chanje akote la. Ok, yo mande w pou kiyès w ap fil fòm sa. Donk, nòmalman, n ap di se pou yon lòt moun, se sa? N ap fil li pou yon lòt moun ki se benefisyè la. Èske nou wè sa m fè la? Ki se benefisyè. N ap fil pou yon lòt moun. E m ap fil aplikasyon an nan ki peyi? So, ou ta dwe, la, si w klike la, w ap wè lis peyi yo. Kòm se pou Ayiti n ap fè l, n ap klike sou Ayiti. Ok. Next. Nou avanse nan pwochèn etap. Next step. Yo poze kesyon sa a, mande èske gen yon moun ki ap asiste w pou ede w konplete aplikasyon. Si w di wi, gen yon moun k ap asiste w pou ede w, si w ta di yes, si w ta klike wi la, y ap mande w pou mete enfòmasyon moun nan, ke yo rele yon moun, yon preparè, yon moun ki ap ede w prepare l. Ok, men nan kontèks sa a, nou pral, y ap gen pou nou mete tout enfòmasyon moun nan, adrès, yon bann detay sou moun sa k ap ede w prepare l la. Men nan kontèks sa a, pou nou kapab rann li pi fasil pou nou, n ap mete non, se nou k ap prepare l pou kont nou, nou p ap gen moun, se yo p ap defile l. Men si w te mete pa egzanp wi, ou t ap wè l di la, ou wè l montre la pou mete enfòmasyon pou moun k ap prepare a. Ok. So n ap di non. Epi n ap di, n ap kontinye. Jiske la sa va? Non, epi n ap kontinye. E la yo mande, sa se la yo nan pati moun ki ap sipòte moun nan. Se nan moun k ap sipòte moun nan yo ye la, pati sa. Ki non, ki non, sa, lè yo di legal name, se ki non moun nan, ki non e legalman rekonèt ou. Donk, N ap sèvi avèk moun sa nou te di nou te kreye a, ki pa yon moun reyèl, pou nou kapab eseye fill sa. Donk, nou te kreye yon moun ki rele John Doe. E John Doe, nou te di first name li se John. Nou pa t ba l middle name. Last name li se Doe. Ok, sa se non li. Yo poze kesyon sa tout. Next question, èske yo mande èske yo toujou mande èske moun nan konn itilize yon lòt non? Yon lòt non? M pa kwè moun nan itilize lòt non, n ap di non. Si moun nan te gen yon lòt non li itilize tou, li ka klike wi epi y ap mande l pou l mete non. Pa egzanp, si l ta klike wi, gade byen, y ap mande l pou l mete enfòmasyon sou lòt non sa. Men si nou klike non, e n ap ka avanse paske nou pa bezwen bay enfòmasyon sou lòt non. Yo mande la, èske genyen yon òganizasyon paske k ap ede, oubyen yon gwoup e k ap ede e k ap sipòte benefisyè a? Èske se yon òganizasyon oubyen se yon gwoup? Paske li kapab se yon endividyèl k ap sipòte moun nan, konsa tou gen dwa se yon òganizasyon. Gen dwa gen yon biznis, biznis lan deside l ap sipòte yon moun, l ap sipòte de moun. Lè sa ou t ap antre non biznis lan la. Ok, si se te yon biznis, yon òganizasyon, nenpòt bagay. Donk, piske se pa sa, nou gen dwa mete kareman la not apply, paske se pa òganizasyon nou genyen, e pa yon biznis k ap fè l, se John Doe k ap fè l pou yon frè l. Ok, nou avanse nan pwochèn etap. Ok, yo di nou pa bezwen met sa. An nou di, an nou fè l konsa pou nou wè. Ok, li kite nou pase. Yo mande kounye a la, e kòman yo ka kontakte moun k ap sipòte a? Nou la? Èske nou avè m? Ok. Kòman yo ka sipòte e kòman yo ka kontakte sipòtè a? Donk, w ap konstate la tou, chak kote nou ye, w ap wè yo vin pi nwa, yo vin bold. Yo vin an gra. Li montre kòman aplikasyon nan bò sa a ap pwogrese, ap desann. Donk, telefòn nou te fè pou moun sa a, pou moun nou an ki pa reyèl la, m swete sistèm nan pran l. E nou te fè yon telefòn. Nou te se yon 0 0 0 0 pou li, petèt li ka pa vle pran l. Si li pa vle pran l, n a chanje l kareman. Donk, li ka pa vle pran li, ban m wè. Ok. Sa se telefòn li. Telefòn nan, nan jou nou ka kontakte l. Epi ki, èske, yo di èske telefòn mobil moun nan se menm telefòn avèk telefòn li genyen li itilize jounalye. Nou ka di wi. Si nou di wi, epi li vin di wi, depi nou klike wi, li mete l otomatikman. Si moun nan sèvi yon lòt telefòn, nou te ka mete lòt telefòn nan. Men lè w di wi, ou klike flèch la, li mete l otomatikman. Adrès, nou te fè yon adrès, yon email, adrès pou moun nou an. E n ap sèvi avèk email adrès li a, ki se johndoe@gmail. M pa ale twò vit jiske la, sa va? Ekip la. Ok, donk, e johndoe@gmail. Ok, li di provide a valid email, m swete l pran. Si l pa pran, n ap oblije sèvi a yon lòt email ki bon, paske nou p ap soumèt li. Ok, li vle l. Ok, nou la jiske la. Mande email adrès sipòtè a. Pa bliye nan pati sa nou ye la, pati moun k ap sipòte a, se sipòtè a. Moun ki bò isi Etazini an, ki ap fil pou moun ki Ayiti a. E ki mailing address moun nan, ki kote moun nan li, yo ka voye lèt ba li. Donk, e sa nou pa byen kite, nou inyore sa, paske nou pa fè l pou pèsòn. Donk, e nan ki peyi moun nan ye, nou konnen moun nan Etazini. Ok, nou ka di moun nan United States. Adrès. Si moun nan ta gen plizyè adrès, men moun pa nou an nou kreye la, li gen sèlman yon sèl adrès, ki se 40 Brown Love Street. Nou kreye adrès la, nou swete l pa egziste tout bon. E nan Somerville. E Ok. E moun nou an gon sèl adrès, li pa gen de adrès, nou pa bezwen mete dezyèm nan. Nan ki city moun nou an ye? Nan Somerville. Somerville, Mass. Massachusetts. Epi adrès zip li a se 00240. 00240. Ok. Ok, ann mete 145. M ta ka inyore l, wi, men ann mete 145. Paske m pa vle l twò reyèl tou. Ok. Si li pa pran, ou ka kontinye pwosesis la. Li pa pran, ya. Men ilèvrè, moun n ap fè l pou yo a, se si ke y ap genyen, y ap gon adrès ki nòmal. Ok, sa se yon adrès nou kreye ki pa nòmal. E sa fè sistèm nan di, a, men li di si nou vle kontinye, nou kontinye. So, mwen inyore l, nou kontinye kanmenm. Ok, men adrès moun nan ap genyen an, l ap nòmal, nou vle asire nou ke nou verifye moun nan gon adrès ki nòmal, ki reyèl. Yo mande kesyon sa la, èske kote pou nou voye mail bay moun nan, èske se menm adrès, menm adrès fizik la, sa nou mete anlè a, èske se menm nan? Si nou di wi, y ap senpleman, n ap kontinye. Men si nou di non, y ap mande nou pou nou mete adrès, lòt adrès la. Pa egzanp, m ap di non la, w ap wè yo mete ki kote fizikman moun nan abite. Si e pa menm adrès la. Paske w konnen konn gen moun ki gen yon adrès li resevwa mail, gon lòt kote l abite. Donk nan ka pa nou an, John Doe se yon sèl adrès la l genyen, se menm adrès la, nou pa oblije fè lòt bagay pou li. N ap kontinye avèk pwosesis la. Next. Ki dat de nesans? Kesyon sa a, se dat de nesans. Pa bliye nou toujou avèk sipòtè a, moun sa ki ap sipòte moun Ayiti a. Ki dat de nesans moun sa a? Nou te kreye yon dat de nesans pou John Doe ki se 15 me 80. 1980. Ok, ban mwen. So, 15 me 1980, ban mwen si l ap pran ni. 15 me 1980. Ok, m pa konn poukisa l fè sa. Si l fè sa, m p ap gen pwoblèm avè l non, men, Ok. Petèt, lefèt ke nou te travay sou sa deja, m wè l di account nan te verifye avè l deja, men ou ka gon ide la, e etan done ke nou pa pral soumèt li, ou sèlman konnen lè ou bezwen mete dat de nesans moun nan. E nan ki city, nan ki vil moun nan fèt, nan ki vil moun nan fèt, m te di John Doe fèt Pòtoprens. E yo mande ki state ou pwovens li fèt an Ayiti. Bon, sa nou pa, n ap konnen, pa egzanp, bò isi an, bò isi an moun nan ye. What is the state province? Brèf, ki kote l te fèt? Nou kab mete West, pa gen pwoblèm. Pwovens, mete l fèt nan Lwès. Epi nan ki peyi li fèt? Li la, li deja la, se Ayiti. N ap chèche Ayiti. Alò, oubyen nou tape l, l ap monte, men si nou chèche l tou, n ap jwenn li. Ok, e Ayiti, nou chèche Ayiti. Inevitableman, fòk moun nan, li se Ayisyen. Ok, fò l se Ayisyen, si n ap fil pou moun ki Ayiti. Si moun nan ap fil pou Kiben, moun nan ap fil pou Kiben. Ok, la, yo mande ki sèks moun nan, èske l se gason, èske l se fi, oubyen èske l pa anyen. Donk, moun pa nou an se yon gason, nou mete li se yon gason, John Doe se yon gason. E Apre sa, n ap kontinye avèk aplikasyon. Nou klike next pou n ka kontinye. La yo rive nan faz kote y ap mande ki sa yo rele estati, y ap chèche konnen ki estati moun nan. Donk la, yo di ke ki estati imigrasyon moun nan. Donk, John Doe se yon sitwayen ameriken. Li se yon sitwayen ameriken. Nou klike la, se yon sitwayen ameriken. Li te gen dwa genyen tou yon pèma, yon rezidan, pa egzanp, la LPR la, se green card, li te ka gen yon green card. Ou konprann mwen? Oubyen si nou te klike other, nou ta ka mete nenpòt lòt estati moun nan genyen. Donk, misye se yon sitwayen ameriken John Doe ye. Epi, yo mande ki A number John Doe. Ou konnen lè w gen yon green card, green card la gen yon A, non, li gen yon A number ladan li. Donk, si li te yon rezidan, yon moun ki gen yon green card, ou t ap mete A number. Paske gen yon nimewo nan tèt kat la, green card la ki montre, e alò, ki se A number a ki idantifye moun nan. Donk, nou menm, nou kapab, piske John Doe se yon Ameriken, lè l vin sitwayen ameriken, li pa gen A number a ankò. Li pa gen A number a ankò, donk nou, nan sans sa, di li pa gen yonn. Nou klike, li pa gen yonn. Ok? E lè nou fè sa, nou kapab kontinye avèk pwosesis la. Yo mande ki sosyal John Doe. Ki sosyal John Doe? Èske m te sonje fè sosyal pou John Doe? E, wi, m te fè yon, oops, m ap mande èske l ap kite m fè. M te fè yon sosyal, paske nou pa ka itilize sosyal moun. Se yon bagay ke lòt moun ap gen posiblite pou yo wè. Nou te fè yon sosyal pou John Doe, m pa kwè sistèm nan ap vle pran l, m ap gade pou m wè. E si l pa vle pran l, it's okay, men fè yon sosyal. Ok, n ap mete sosyal moun nan la. Moun k ap fè l la, sa vle di moun nan fòk li gen sosyal. Ok? Fò l gen sosyal. E ki USCIS Online Account Number. Si w pa gen yon, si w gen yon nimewo account pou USCIS, ou kapab mete l, men si w pa genyen, ou pa oblije mete l. Nan ka sa a, nou di John Doe, li pa gen youn. So, n ap senpleman klike la pou n di John Doe pa gen youn. Ok, m pa konnen kisa ki pase. E hopefully l ap kite nou avanse oubyen, ok. Hopefully nimewo sa l bay la, li ta kite nou pase avèk li. E ki relasyon ou avèk benefisyè la? Men kesyon yo poze, men kote yo mande sipòtè a, ki relasyon li gen avèk moun sa a ki Ayiti, ki ap benefisye a. Donk, lè sa a, li chwazi nan lis sa a relasyon li genyen. Pa egzanp, John Doe, moun l ap aplike pou li a, se frè l li ye. Yo frè de san, se frè biyolojik ke yo ye, ebyen, n ap di la, li se la, biological brother. Li se frè biyolojik li. Epi, nou di next. Jiske la, tout bagay ok. E, ki next, lòt kesyon se, y ap poze kesyon mentnan sou job, sou anplwa. Yo di ki estati ou nan kesyon anplwa. Donk, John Doe ap travay, n ap di misye anplwaye, epi l ap travay, li gon job full time. Si moun nan se yon job part time li gen, oubyen si se pa sezon l travay, oubyen si se a pwòp tèt li l travay, ap toujou mete enfòmasyon sa yo. Men la, nou ka di, li ap travay a pwòp tèt li. Oubyen tou konsa tou, si l pa t gen job, yo t ap di l pa anplwaye. Oubyen li retrete. Ok, oubyen si gon lòt sitiyasyon li ye, l ka di l. Men John Doe, moun pa nou an, li menm li anplwaye. Li anplwaye full time, li gon job full time. A plen tan. And ki tip danplwa next kesyon an ye, John Doe genyen? Li di, kouramman li anplwaye kòm, lè w klike sa, epi l ap mande pou mete tit job li genyen an. Nou te wè John Doe se yon moun, e job John Doe, bon, m te wè John Doe, li se yon moun ki genyen, ki ap travay, ki se manager nan yon bwat. N ap di l se manager. Ok. Ki non anplwayè a? Non kote ki anplwaye John Doe a. Donk, nou wè la John Doe, kote ki anplwaye l la, anplwayè a se Soya Lova. Donk, se Soya Lova ki anplwaye John Doe. Donk, n ap mete non anplwayè John Doe a la nòmalman. John Doe se yon manadjè pou Soya Lova. Jiske la sa va. E yo bezwen tou konnen adrès anplwayè a. Yo bezwen konnen adrès anplwayè a. Donk, pou adrès anplwayè a, nòmalman, n ap tcheke peyi a. Se bò isi a John Doe ye. So adrès anplwayè a, se si ke se Etazini Damerik John Doe ap travay. Se sa. E si m ta mete United States, m ta sipoze jwenn li. Ok. Peyi a se United States, e la l travay, se nan peyi Etazini. Adrès anplwayè a. Adrès anplwayè John Doe a se 42 Cross Ave. Jiske la sa va. Se 42 Cross Ave. Li lokalize l nan Somerville. Somerville, Massachusetts, Somerville, MA. Toujou zip code la 02 145. Jiske la sa va. Donk sa se enfòmasyon anplwayè John Doe a. Next. E yo mande la, pati sa toujou mande pou ba lòt enfòmasyon. Si pa egzanp, li gen depandan, li gen moun, etsetera, ki depandan, li gen pitit ki sou kont li, li gen dwa mete li. E, men anpil fwa yo mande, la, nan kesyon sa, ki kantite depandan moun nan genyen? M panse John Doe gen pitit. John Doe genyen pitit. John Doe gen 2 pitit. Li gen 2 pitit. Oh, m te di, nou te di 3. Ok, John Doe gen 3 timoun. An nou di John Doe genyen 3 moun ki depann de li. Pa oblije timoun, men moun ki depann de li. Li gen dwa timoun, li gen dwa tou nenpòt lòt moun, men depi se de li, se de li yo depann. Yo mande tout, yo mande income John Doe. Konbyen kòb John Doe fè kòm yon manadjè nan Soya. E John Doe ap fè yon bon ti, bon kòb, yon bon ti kòb. Misye fè 95 000 pou yon ane. E si John Doe pa ta fè kòb ditou, li t ap vrèman difisil pou yo apwouve l. Paske fòk li kab pwouve ke kòb l ap fè a sifi pou non sèlman li pran swen fanmi li, moun ki depann de li, epi tou moun l ap mennen vini an, fò l ka pwouve ke kòb la ka ede. Donk, John Doe ap fè 95 000 dola, m panse ke se yon bon ti kòb. Epi next. Kesyon sa yo, lis de kesyon sa yo trè enpòtan pou n sonje. Si gen youn nan kesyon sa yo la ki ta vrè, li ka bay pwoblèm. Yo mande, èske kòb sa moun nan ap fè a, èske income sa l ap fè a, èske kòb sa soti nan yon sous ki ilegal? Sous ilegal yo kab nenpòt bagay. Ou konnen. Vòlò, vann dwòg, tout bagay dwòl. Donk, non, misye pa nan dwòg, li pa nan vann dwòg, li pa nan jwe aza pou l fè kòb li. Se travay li travay, nou di non. Pou kesyon sa. Dezyèm kesyon, èske, oups. Èske income sa yo soti nan sa yo rele means tested public benefits? Kisa sa ye? Sa se benefis ke se moun ki nan peyi a la epi ki genyen sa yo rele benefis nan men gouvèneman. Bay èd imanitè, bagay konsa. Pa egzanp, yon moun ki genyen nan zòn Massachusetts la ki genyen ki gen food stamp, ki gen asirans gratis. Yo mande w èske kòb sa, èske kòb sa ou gen, èske li gen rapò avèk, èske nan sa l soti. Donk, w ap di non. Oubyen moun k ap resevwa kach nan men Leta, ou di, John Doe gen ase kòb, li pa ladan. Paske sa ki rive, si moun nan deja sou kont li, si moun k ap sipòte a li menm pou kont li, li deja se sou kont Leta li ye, deja gen yon gwo pwen dentèwogasyon ki an wouj sou aplikasyon nan. Paske si l ap aplike pou moun nan, fò l ka pwouve li menm li ka sipòte moun nan, men si li menm se sou kont Leta li ye, si se Leta a k ap ba li sipò, donk, sa deja gen yon pwen wouj sou li. Ok. Donk, n ap avanse aplikasyon an, n ap kontinye, nou di next. Kounye a, men kote yo poze kesyon pou kapab pwouve ke, pou John Doe pwouve, alò, pou John Doe eksplike kòman li pral sipòte benefisyè la. Ok? Donk, John Doe ka di sa l vle la, John Doe ka di konsa, m ap di yon bagay senp, m ap di John Doe ka di mwen fully employed. Ok, mwen gen yon job. Earning. Li te gentan bay enfòmasyon sa yo deja, men li kab toujou mete l. Mwen gen yon job, m ap bay 95 000 and my spouse. Is making 60. 60,000. Ok. So, ou ka mete plis enfòmasyon, men ou ka di, mwen fully, John Doe di li anplwaye, li ap fè 95 000, e madanm li ap fè 60 000 pa ane. Donk, sa vle di, antanke fanmi, yo antann yo ansanm pou yo kapab sipòte frè a. 55 000 an total. Yeah, ou kapab di, yeah, an tout, 155 thousand. My brother is family member. We are both committed to assist. Ok. So, n ap fè kòb sa, epi frè nou an se manm fanmi an li ye, so nou toulède, nou komèt, nou mete nou ansanm pou nou, ba. Donk, sa se yon ide konsa l ka ye, Ok. So nou kab di frè m nan, li di frè l la se yon, ban m kite sa, ban m annik senpleman ouvri sa. Pa vrèman ap chèche fot gramatikal nan sa pou kounye an, m sèlman bezwen pou nou ka avanse, n mete yon bagay la pou nou ka avanse. Ok. Donk, anviwon 150 000 dola pou ane, e piske se fanmi, ni madanm li avèk li mete tèt yo ansanm pou yo kapab ede li. Mwen panse sa se ase kòb, etsetera. Men nou kab mete, tou depan de kòman sitiyasyon e moun k ap fil la, k ap ranpli fòm nan ye, li kapab mete. Lòt, yo mande ki responsablite, kesyon sa pou moun nan reponn tou, pou ede moun nan reponn, si w ap ede moun nan ranpli, oubyen si w ap ranpli l pou kont ou, ou sipoze di ki responsablite ou genyen pou asire w ke moun sa a k w ap mennen vin la, ki se benefisyè la, w ap mennen antre Etazini an, li genyen sa yo, l ap genyen kay, l ap an sekirite, etsetera, pou tan l ap fè Etazini an pou dekri sa. Donk, sa a se yon bagay ou sipoze dekri. Mwen jwenn, e m te mete yon fraz la byen vit pou m kapab pa pran twòp tan ke m te prepare. Donk, moun nan, li kapab di ke, moun nan di ke li gen, li gen pwòp kay li. John Doe di li gen pwòp kay li, epi l bay adrès kote l ye a, li kapab ekri, ou kapab ekri sa pou l di, li gen pwòp kay li, nan adrès kote l ye a, etsetera, l ap asire l ke l ap ede benefisyè la. So nou mete sa, fòk ou ka di yon bagay konsa. Si w pa gen kay pa w, ou pa gen adrès pa w pou mete l, fòk ka ba yon kote moun nan ap vini. Fòk ka ba yon adrès kote moun w ap fè antre a, l ap vini, moun nan ap an sekirite, etsetera. E twazyèm kesyon yo poze la, se, piske ou menm ki responsab pou asiste moun nan, pou ede moun nan pandan l la, e nan kesyon lang, nan kesyon chèche travay, etsetera, tout bagay sa yo, kijan w ap fè pou ede l fè sa? Donk, mwen te pran yon lòt fraz m te jwenn yon lòt kote, m ranje rapid pou n kapab fè sa. Gon moun ki di la, bon, m pa vle pran sa. Sa se yon egzanp m te pran pou Kiba, m ka senpleman ranje l. An nou di ke moun pa nou an se yon An nou senpleman chanje sa pou Kiba. Gen yon lè, nou te jwenn ti rechèch sa, gen yon moun ki te fè yon ti rechèch konsa. Pou ede n ale, nou fè l pi fasil. Men nou ka di nenpòt bagay. Nenpòt bagay n ap fè pou nou kapab ede moun nan, depandamman de sa nou prevwa pou nou ede moun nan. Donk, moun sa di, moun sa li menm se yon benefisyè. Pa egzanp, moun pa nou an tou, se yon jèn medsen li an Ayiti. Donk, li gentan gen kèk anglè deja ke l konnen. Donk, yo menm, John Doe tou se yon moun ki al legliz, etsetera. Li gen sèvis sa yo nan legliz li, konsa tou li te gen dwa gen yon lòt kote. Donk, l ap asire l ke moun nan jwenn sipò. Ok. E, an gwo, kesyon sa yo, se twa kesyon moun nan sipoze reponn pandan l ap fil aplikasyon an, ou menm ki sipòtè a, fò w ka reponn kesyon sa yo. E, men, youn nan bèl bagay ki genyen, si w ap fè aplikasyon an, y ap kenbe aplikasyon an ouvri pou 9 mwa. I'm sorry, pou yon mwa. Y ap kenbe l ouvri pou yon mwa. Sa vle di, si w ap fè l gon bagay ou ta manke, ou menm si w te soti sou website la, lè w tounen, w ap tounen, w ap jwenn aplikasyon an la menm kote w te ye a. Ok, yo sèlman di dat la, yo te kòmanse aplikasyon sa tèl lè, epi tou yo di w pou ouvri l pou kapab verifye. Donk, pou ka kontinye. Donk, sa yo se te enfòmasyon sou sipòtè a. Yo gen lòt enfòmasyon toujou yo mande sipòtè a ki gen rapò avèk si l gen asèt, m te di w asèt li yo, pa egzanp, si l gen lòt bagay, lòt kòb li jwenn akote ki pa nan djòb li. Moun nan gon lòt biznis yon kote k ap ba l kòb, li gon lòt bagay kèlkonk k ap ba l kòb, sa yo se de asèt ke l genyen, li kapab sèvi avè l. Li gen kay, li kapab pale de pri bagay sa yo, si yo kab, si se de bagay ou ka konvèti an dola. Men pa bliye machin pa ladan. Ok. E, donk, yo pale de ama, de tout kòb, nou p ap menm al pale de sipò, de asèt, nou p ap, n ap di John Doe pa gen okenn asèt ditou, n ap kite li, sèlman kòb l ap fè nan djòb li a. Nou pral mete asèt paske yo pral mande nou pou nou bay tout enfòmasyon sou asèt sa yo ke nou ka pa genyen la. Ok. Yo mande èske, yo mande John Doe èske l te soumèt deja yon aplikasyon pou yon moun deja. Si l te deja soumèt pou yon moun oubyen de moun, plizyè moun, l ap di wi. Kounye a y ap mande l, si m klike wi la, y ap mande l pou l antre enfòmasyon sa yo sou non pou moun sa yo li te bagay. Men si nou di non, yo p ap mande nou enfòmasyon sa yo. Ok? John Doe pa t soumèt pou pyès moun e pou frè l la, l ap premye soumèt yon aplikasyon, yon fòm konsa. Ok, nou avanse. Kounye a, yo fini avèk sipòtè a, yo pase nan faz benefisyè la. Moun k ap benefisye a kounye a ki se moun sa ki Ayiti a, li menm tou, avan w vin fil aplikasyon an, ou gon seri de enfòmasyon pou gentan rekeyi nan men moun sa. Pou gen tout enfòmasyon sa yo prè, e fò konn adrès moun nan, email li, fò l gen paspò, fò gen nimewo paspò li, epi lè paspò l ap ekspire tou sa. Donk, ann ale vit avèk non legal ke moun Ayiti a, ke John Doe ap aplike pou li a, frè l la genyen. Ok? Nou pral yon ti jan vit. E enfòmasyon sou benefisyè la. Nou te di benefisyè la rele Wiki, frè John Doe a rele Wiki, se ti frè John Doe. E John Doe ap aplike pou Ricky Doe, ki se frè li. Li pa genyen ti non nan mitan. Yo mande èske Ricky Doe konn itilize yon lòt non? Non, li pa itilize okenn lòt non. Si nou ta di wi, y ap mande nou pou nou bay non ke li itilize a. Ok? Se prèske menm demach nou te fè pou sipòtè a avèk kèk ti modifikasyon. Men se prèske menm demach yo. E mentnan, nimewo telefòn pou sipòtè a, alò pou benefisyè la, nou te fè menm bagay la, nou kreye yon nimewo telefòn, men w ap gen nimewo telefòn li, anfèt, telefòn ke l gen Ayiti. Ok, telefòn li gen Ayiti. Sa vle di, moun Ayiti a w ap aplike pou li a, l ap bezwen gen yon telefòn. Telefòn li. Yo mande èske telefòn sa se menm telefòn benefisyè la genyen an, se menm telefòn li sèvi diran tout jounen, èske se menm telefòn sa ki mobil li? N ap di wi, epi y ap tou antre menm nimewo sa la otomatikman nan sistèm nan. Yon email pou benefisyè ki Ayiti an, m pa vle al twò vit, men prèske se menm enfòmasyon yo te mande pou sipòtè la, se li menm tou, se menm enfòmasyon sa yo tou n ap gen pou nou bay pou benefisyè la ki Ayiti, ki se Wikido. Donk, email Wikido, se wikido@gmail. E mwen mete email Wikido. Yo mande adrès Wikido, adrès benefisyè la an Ayiti. Fòk nou gen tout enfòmasyon sa yo avan menm ke nou bay. Donk, m panse, moun pa nou an, adrès misye an Ayiti, li rete nan ri Bon Bèje. Misye rete nan ri Bon Bèje, Senmak, Ayiti. Donk, adrès Wikido se ri Bon Bèje, ki se benefisyè la. Se ri Bon Bèje. Alò, peyi a dabò, nou ka wè la, peyi a se Ayiti. Epi li rete nan ri Bon Bèje. Li pa gen de adrès, son sèl adrès sa l genyen. E nan vil kote li a, se Senmak. Epi, zip code la. Difisil pou nou gen zip code vrèman Ayiti. E nou pa gen, genyen wi, men genyen, gen kèk kote m konn wè, men m pa konnen twòp, m pa konnen, m pa kwè l ap gen pwoblèm ak sa, n ap kite l konsa pou n wè. E pou Ayiti an. Èske adrès sa nou ba benefisyè la, èske se menm adrès sa e la li rete? Adrès sa nou di kote pou resevwa mail la, èske se menm kote a li rete? N ap di wi. Si n ta di non, n ap mande nou lòt adrès la. Men n ap di wi paske nou konnen li menm li rete nan yon sèl adrès. Wiki Do rete nan yon sèl adrès nan Senmak. Excuse me. Next. Yo fè l pou l pa twò difisil, men kanmenm enfòmasyon gen yon fwa si fò gen enfòmasyon ki trè, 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 trè kòrèk. Paske w wè sistèm nan li kite w pase, menm lè w mete yon enfòmasyon ki prèske pa oke, li kite w pase. Donk se ou pou asire w ke enfòmasyon w ap genyen yo, w ap itilize pou benefisyè la, se de enfòmasyon ki kòrèk, si yo ta kontakte moun nan pou yo ka jwenn li vre ladan. So, kounye a, ki benefisyè, ki dat de nesans benefisyè la? Donk, dat de nesans benefisyè la, nou te, Wikido fèt, Wikido fèt 13 mas 1993. 13 mas 1993. Wè, se prèske menm enfòmasyon yo. Nan ki city Wikido te fèt? E nou te di Wikido fèt Nou te di Wikido fèt Pòtoprens, se sa? Wikido fèt Pòtoprens tou. E Panse ke petèt nou menm nou ka konnen pi byen tou, oubyen moun k ap, ba nou gen dwa konnen pi byen, men Pòtoprens, m pa konnen èske nou ka rele, èske nou rele Pòtoprens yon city, èske nou te ka konsidere l vrèman kòm yon city? Nou pa ta plis konsidere l kòm yon, pa, ya, pa gen mwayen pou nou konekte l avèk sa. M ta plis panse yon city ta kapab petèt yon bagay tankou Dèlma, m pa konnen, ou konprann? Pòtoprens? Ah, men ok. Anba son vil. Ah, men ok. Donk, benefisyè la, ki kote l fèt? Kounye a nou pral oblije di konsa li fèt menm kote a toujou, Pòtoprens. E la m te di, men bon, e enfòmasyon sa yo, se de bagay m panse ke avan w fil aplikasyon pou moun nan, w ap chèche konnen yo pi byen. Si moun nan, ti diferans sa yo ant, sitou pou Ayiti, li yon ti jan bay ti pwoblèm. Diferans ki gen ant an state, sa nou ta kapab konsidere kòm state pou Ayiti avèk kòm city pou Ayiti. E pa rapò avèk sa, nou ta ka pran depatman yo kòm state yo, epi sa la nou ta ka di depatman de Lwès, olye de Pòtoprens, nou ta ka di l fèt nan state la, nou ta ka rele l depatman de Lwès. Oups, depatman de Lwès. Wi, paske se an anglè aplikasyon ap ye nèt. Ok. E yo mande nan ki peyi benefisyè la fèt. Pa bliye non, benefisyè la se moun sa a n ap fil aplikasyon an pou li a, n ap ranpli fòm nan pou li a. E Rikido fèt Ayiti. Li fèt Ayiti. E apre sa, next. Yo poze kesyon sou sèks benefisyè la. Wikido, se ti frè John Doe, se yon gason, se yon male. Yo mande ki estati marital benefisyè la. N ap genyen pou tout enfòmasyon sa yo pou n konnen yo, fò n konnen ki estati marital. Donk, Wikido, misye se yon jèn nèg ki poko marye, li pou kont li. E misye poko marye, donk misye pou kont li. Men tout lòt bagay la, si moun nan marye, si l divòse, si l se yon vèf oubyen yon vèv, si l se yon moun ki separe legalman, etsetera, maryaj li anile oubyen lòt, nou kapab mete l. Men Wikido, se yon nèg ki selibatè. Yeah, se yon single, yon selibatè misye ye. Si w mete marye, ou pral mande enfòmasyon pou w marye, etsetera. Donk, e misye se yon nèg ki senp, li poko genyen responsabilite. Ok, yo mande, gon kesyon, next kesyon se ki peyi nasyonalite, ki peyi nasyonalite li ye oubyen sitwayènte li ye. Nou konnen se Ayiti. Wiki genyen sitwayènte ayisyèn e nasyonalite ayisyèn. Men kesyon sou paspò. Yo mande nan ki peyi, e nan ki peyi, n ap gen pou, moun ap gen pou n reponn kesyon sa pou benefisyè la. Nan ki peyi moun nan resevwa, moun nan jwenn paspò li, paspò l. Donk la mentnan, nou sipoze kapab di se Ayiti moun nan resevwa paspò l. Wikido resevwa, gen paspò li Ayiti. E ki nimewo paspò Wikido? M te fè yon fake nimewo paspò, swete ke sistèm nan ap vle pran l. E Wikido gen yon paspò ki se Wiki W, se W epi avèk 1 tout 0 sa yo dèyè l, ki se menm kantite e chif oubyen nonb ki nan paspò yo, menm kantite chif ki nan paspò yo. Donk, sa se paspò Wikido. M pa konn sistèm nan ap vle l, men hopefully l vle l. Kilè paspò Wikido a ap ekspire? Benefisyè la, kilè paspò benefisyè la ap ekspire? Paspò la ap ekspire le 13 mars 2030. E, donk, 13 mas 2030, sa vle di enfòmasyon sa yo, Malerezman, gen anpil moun ki gen pwoblèm paspò, e yo pa ka jwenn yo. Men si moun nan pa gen enfòmasyon sa yo, sa se enfòmasyon kle, li p ap ka soumèt fòm nan, li p ap ka soumèt aplikasyon an san li. 2030. Ki A number li, li pa genyen. Li pa gen, li pa gen, li pa gen nimewo sa. Di non. Kounye a kesyon sa, li trè enpòtan, yo toujou mande kesyon sa, ki lè e an ki peryòd benefisyè la antisipe pou l ta rete Etazini. Donk sa, se, etan done ke yo di pwogram nan se 2 zan, e li ye, donk nou ta dwe mete li 2 zan, si n ta panse moun ap fè mwens tan tou, men 2 zan. M te, e, Wikido li menm, li panse rete de premye avril 2023, sa di, semèn nan la, misye ta dwe antre, epi pou l ta ale an 2025. Pou l rete jiska 2025. Paske 2 zan e pwogram nan sanse ye. Donk, an nou di ke se ta premye avril 2023. 2023. Se ta avril premye. 2023. Pou 15 avril. Bon, premye avril la, an nou di premye avril, an di premye avril 2025. Ok? E kote sa ki di no end lan, sa di p ap gen dat pou l fini, si w klike sa, sa vle di ou montre ke lè l vini, li p ap respekte limit lan. Sa vle di fò l gen, e fò l gon dat pou l antre fòm, epi fò l gon dat li di l ap kite peyi a. Ok, lè pwogram nan fini. Donk, next pou benefisyè la, sa yo se de enfòmasyon ki pwòp a benefisyè la, yo pa t mande sipòtè la, men ki pa vrèman enpòtan pou yo. Donk, yo mande ki benefisyè la, èske l gen depandan? Sa vle di si l gen moun ki depann de li Ayiti, pitit, etsetera. Bon, moun pa nou an, misye single, li pa gen madanm, li pa gen pèsòn. Misye poukont li, li pa gen pitit, li pa gen anyen. E nou di misye gen zewo moun ki, men si l te gen yon moun, nou t ap mete li, men yo t ap mande enfòmasyon pou moun nan. Yo poze kesyon sou konbyen kòb benefisyè la, li menm li ka kontribye, e konbyen kòb l ap kontribye li menm. Pa egzanp, si John Doe Ayiti, si Wikido Ayiti, e li genyen biznis, li gen yon bon djòb ki ba l anpil lajan, etsetera, e konbyen kòb li menm l ap kontribye. Sa enfòmasyon sa nou ta ka mete l, men Wiki malgre misye se yon medsen, men li fèk fin lekòl, li pa ko gen anyen vrèman. Donk se yon nèg ki pa gen anyen li ka kontribye. Nou di misye se 0 dola li ka bay. Li pa gen anyen li vrèman ka pote nan dosye a. Si l te ka bay, li t ap mete l, sa l ka bay la. Men piske l pa ka bay anyen, e li mete l pa ka bay anyen. Si l te ka bay, li t ap mete kòb li genyen, yo ta pral mande l pou l soumèt papye pou montre konbyen kòb li genyen, swa labank, konbyen kòb biznis li ba l, etsetera. Donk, e, nan sans sa, e, li pa gen anyen pou l bay. Li pa gen kòb pou l bay. Yo poze menm tip de kesyon sa yo te poze sipòtè a. Si Wikido te gen, si benefisyè la gen kòb, yo mande èske kòb sa l genyen an, se kòb li fè nan bon kondisyon. Èske se pa nan rale zam sou moun li fè l? Èske se pa nan pran moun al fèmen yon kote, pran kòb sa sou li l fè l? Èske se pa nan jwe aza, nan vòlò? Èske se pa nan kontèks sa yo l fè kòb? Èske se pa nan sitiyasyon sa yo l fè kòb la? Misye pa, li pa di l gen kòb, nou senpleman di non. E paske l pa t menm gen kòb menm pou l te patisipe. Èske income benefisyè la toujou ki Ayiti, èske li gen rapò pou l wè avèk bagay benefis gouvènmantal yo? Nou di non, paske li Ayiti, li pa gen anyen pou l wè avèk benefis k ap fèt bò isi. Sa, kesyon sa se non toujou pou Rikido. Ou ka konstate nou prèske fini avèk aplikasyon an. And then, suivan, yo poze menm kesyon sa tou pou benefisyè la, èske l gen lòt asset? Èske l gen, pa egzanp, lòt lajan, lòt bagay? Si l gen lòt lajan, lòt asset, konbyen yo ye? Bon, Rikido pa gen anyen, misye, li poko gen anyen li menm, li fèk sot lekòl, li poko gen anyen. Donk, total income nan se 0, epi, vwala, men pati menm nan pati ki trè enpòtan nan aplikasyon an. La, sa yo pa ka rete vid. Sa yo, se sa k fè, sa yo, dokiman sa yo, moun nan dwe gentan genyen yo nan men li, upload sou yon, telechaje sou yon, swa yon drive oubyen nan konpitè li, pou li kapab soumèt dokiman yo. Paske la, yo nan faz sa yo rele evidans, kote ke, sitou se pou moun ki sipòtè a. La, se kote ou rive, yo mande w pou bay, pou moun nan bay bank statement li. Pou moun nan bay bank, pa bank statement, sorry, se bank officer statement. Papye y ap ba li nan ofis la. E papye bank la ap ba li an, ki di ki lè kont li te ouvri, konbyen kòb li depoze sou kont li pou ane a, epi balans sa, kòb ki gen sou kont lan prezantman pandan l ap fè sa. Donk, moun nan ki sa l ap genyen dokiman sa a, ki deja prè, epi dokiman sa a, l ap pral upload li. Ou wè la, li klike chwazi la, li klike la, si l te genyen, pa egzanp, sou yon drive kèlkonk, lè l klike choose here, li klike la, epi sistèm nan voye l kote pou l al pran dokiman. Ok? Nenpòt sa ou pran la, epi l ap bay li. Pa egzanp, si m ta klike sa, epi m fè sa la konsa, ou wè, li pran dokiman, dokiman m te klike a, l vin la. Ok? Epi m selekte ki dokiman li ye, nan selekte a, m klike ti flèch down sa, epi tou m di dokiman se bank officer statement. Se sa l te, epi m klike sa. Donk, dokiman an se sa. Konsa, m ka retire dokiman, m chanje l, etsetera, avan m soumèt li. M kapab delete dokiman. Ok? Wè, mwen delete dokiman. Donk, sa se pou bank dokiman bank lan. Lè w fin fè sa, ou klike next. M ap gade si l ap kite m ale. Si w klike sa, si l di w fò w soumèt yon dokiman, li raple w sa. Men, si m kontinye klike, l ap kite m ale. Ou wè l kite m ale? Sa vle di ou ka soumèt li san dokiman, men jan imigrasyon pral apresye l, li pral pa gen prèv sou finans ou, jan w di konsa ou gen djòb la, alò ou gen kòb nan bank lan, li p ap gen prèv sa, m panse ki p ap byen pou dosye a. E anplwaye, kounye a yo mande anplwaye, statement pou moun ki anplwaye, pou anplwayè w la, moun sa ki ba w djòb la, pou bay. John Doe t ap gen pou l soumèt dokiman ki soti, yon lèt ke travay, ke Soya Lova ba li kòm manadjè, ki montre konbyen kòb l ap fè, l ap fè 95 000 dola, li t ap gen pou l soumèt sa. Epi l t ap soumèt tou enfòmasyon pou madanm li tou, paske l di madanm li ap sipòte tou. Ki pa yon pwoblèm pou l fè trè fasil, ok, avèk salè li, pozisyon li, etsetera. Menm bagay la, li klike sou choose, li klike sou chwazi la, epi sistèm nan voye l al pran dokiman ke l te deja download swa sou Drive, sou yon pin drive, oubyen sou konpitè li, ok? Oubyen sou nenpòt device l ap sèvi an. Donk, la, m ap annik kontinye, klike. L ap di mwen, m ta dwe mete l, men si m klike ankò, l ap kite m ale. Men pa bliye, l p ap ka ale san li, paske si l ale san li, l ap yon pwoblèm pou dosye an. Epi, youn nan lòt dokiman ki enpòtan, y ap mande ankò kòm evidans, se sa yo rele taks transkri a. Dokiman sa a, se pa taks moun nan fil pa ane, yo voye lè l fil taks la epi yo ba li l nan, se yon dokiman pou l jwenn nan IRS. Nan IRS, se la l pran l, li ale, li kapab pran, pou l pran, li gen dwa ekri, li gen de jan l ka pran, li gen dwa ekri IRS, li mande, li fè yon demann pou yo voye l ba li, alavans, y ap voye l ba li, Oubyen lòt jan l ka fè l, li gen dwa kreye yon account avèk IRS, li kreye yon kont avèk IRS, epi nan kont sa, sou kont sa, l ap kapab fè demann e transkri a. Èske nou la? L ap kapab fè demann transkri a. Men sa k ap rive avèk li, se ke y ap mande pou yo verifye idantite l. Lè l al sou IRS la, ap mande pou yo fè verifikasyon idantite li. Donk, pou yo fè verifikasyon idantite a, e l ap mande pou, lè moun nan fin kreye account lan, y ap mande l pou l soumèt yon dokiman kèlkonk. Li gen dwa se, pa egzanp, e si l di citizen, li gen dwa, tankou John Doe, yo gen dwa mande John Doe la pou John Doe soumèt sètifika natiralizasyon yo te ba l la. Li soumèt li, epi kounye a la, e y ap voye yon lyen ba li, nan lyen sa a, y ap scan vizaj li. L ap klike l, l ap soumèt foto a, epi y ap soumèt, y ap scan vizaj, y ap skane vizaj li pou yo wè l, etsetera. E konsa tou, e si toutfwa John Doe e dokiman l soumèt la, li pa ta mache, ebyen yo gen dwa pran randevou avè l, yon ajan IRS ap pran randevou avè l pou fè verifikasyon pou li. Y ap fè l soumèt de twa lòt dokiman, y ap pran randevou avè l sou virtyèl, epi l ap gen pou l chita devan konpitè a, oubyen devan telefòn nan, nenpòt sa l t ap sèvi an, pou l kapab prezante dokiman yo, epi ajan IRS la ap verifye sa. Donk, pati sa yon ti jan konplike nan yon sans, men e moun nan k ap aplike a fèt pou l konnen, pou l gentan gen bagay, gen dokiman sa prè, san sa, e nou p ap ka kontinye avèk aplikasyon an. Donk la, m ap, e kòm nou pa t gen l prè, m ap annik senpleman avanse avèk li. Sa se te verifikasyon. Pa bliye tou, kesyon bon m te di a, sa se si moun nan gen biznis, li gen lòt bagay pèsonèl k ap ba l kòb akote, tout sa yo, sa l posede, li kapab sèvi avèk yo la pou l montre IRS li gen anpil bagay nan men l, alò pou l montre imigrasyon ke l gen anpil nan men l, li ka sipòte moun nan. Donk, John Doe pa genyen li menm, e gwo, li pa gen okenn lòt bagay akote, se sèl djòb li a l genyen. So nou kite sa vid, li pa oblije upload anyen la. Ok, donk, nou avanse, yo di lè w klike, depi w pa mete anyen, yo di w, yo ba w mesaj sa, men si w klike ankò, y ap kite w ale, pa bliye ou dwe fè l. Pwochèn etap la se soumèt, John Doe dwe soumèt estati imigrasyon l pou l montre èske li menm li legal nan peyi a, èske li genyen sa yo rele estati ki pèmèt li ka aplike pou frè l la. Donk, John Doe te di se citizen li ye, ebyen, John Doe ap mete la, ap upload oubyen ap telechaje, si nou vle l konsa, misye ap telechaje sètifika e natiralizasyon l. Yon bagay ki pou di l se sitwayen ameriken. L ap, se sètifika a y ap mande pi souvan, l ap mete sètifika. L ap fè foto sètifika a, epi l mete sètifika a. Li mete sètifika la la. E, donk, otomatikman l mete l, l ap kapab avanse. Sa vle di tout sa yo se enfòmasyon pou l genyen. Si li gen lòt asèt, lòt lajan pou benefisyè a, kounye a ou vin pou benefisyè la, e pou l bay toujou prèv lòt asèt ke l genyen pou benefisyè la. Ki pou soutni benefisyè la. Donk, si l gen lòt kòb, pa egzanp, li gen yon biznis li k ap mete yon lòt bagay sot nan biznis lan pou montre konbyen kòb biznis lan fè, ou konprann mwen, ki pou pèmèt ke yo wè li gen lòt bagay ki ka soutni. Ok, nou prale vit, sa yo se de bagay ki pa vrèman mande pou nou pran tan paske nou pa p upload anyen. Menm bagay, e si benefisyè la li menm, jan nou te di talè a, gen asèt, li gen kòb Ayiti, li gen biznis Ayiti, li gen bagay k ap bay kòb, li menm tou, li te gen dwa voye yon bagay konsa bay John Doe, epi John Doe t ap li menm upload li la pou montre benefisyè a deja se yon moun ki genyen e bon ti lajan nan men l, oubyen ki gen lòt bagay nan men l. Excuse me. Donk, m ap reponn kesyon sa a aprè. Donk, sa ki enpòtan, se ke nan kesyon sa yo, fò n asire nou ke nou gen tout dokiman sa yo prè pou nou kapab reponn kesyon sa yo e upload dokiman yo. Mentnan, lòt bagay ki enpòtan, la, gen lòt repons moun nan ka, gen enfòmasyon adisyonèl moun nan ka ajoute si l ta vle. Si l vle bay lòt repons, met plis bagay, li gen dwa toujou nan add yon lòt repons la. Si w klike sou sa, l ap ba w posiblite pou mete lòt bagay. Men otreman, E w ap genyen pou senpleman kontinye avanse avèk pwosesis la. W ale nan next, piske ou pa gen okenn bagay nouvo w ap mete, w ale nan next. Ok, epi kounye a w ap tcheke deklarasyon avan w soumèt. La se yon revizyon w ap fè de tout bagay avan ke ou soumèt fòm. Yo deja di w la fòm nan pou fill li se 0, 0 dola, ou pa peye anyen pou sa. Ou pa peye yon goud pou soumèt fòm nan. E si gen yon bagay ki pa mache byen, y ap di w konsa, y ap ba w, w ap wè alèt sa, ok? Tankou w ap wè alèt sa, avan w soumèt li, y ap montre w gen yon bagay ou ta dwe mete ki pa la, epi w ap klike sou edit la, epi w ap tounen pou w ranje l. Tankou la, yo di gen yon ti erè yo wè la, e yo di, ok, si pa egzanp mwen klike sou li, m ap klike sou li pou wè. Li wè, li voye l la, li voye m nan kote, pwoblèm nan se nan kote moun nan fèt la. Etan done ke nou te sèvi avèk kont sa deja, ke te gen yon lòt moun ki te sèvi sou li, gen deja gen yon dat de nesans ki sou li, se sa k fè l voye sa. Men si se ton bagay ou t ap fè tou nouvo, ou t ap fè tou nèf, donk, dat de nesans sa w mete an, li te ka pa yon pwoblèm pou l ta voye w al fikse anyen. Donk, lè w klike l, ou wè l retounen w jis dèyè kote sesyon an ye a, epi ou menm pou w ka kontinye, ou gen dwa senpleman prese kontinye oubyen w senpleman ale kote w te rive a, nan adisyonèl enfòmasyon, epi ou gen dwa, paske l save, li anrejistre tout sa w mete yo, epi w ap wè la, ok, vwala. Vwala, ou wè sa toujou la. Epi kounye a la, li pa ba w posiblite pou fè anyen ankò paske ou poko fikse sa. Men nèk dènye etap la, lè w ta tounen ou fin fikse sa, l ap fè w revize epi soumèt. L ap ba w, l ap mande w pou revize epi pou soumèt aplikasyon. Ok, lè ou fin revize tout bagay nèt pou wè si pa gen ankenn erè, pa gen ankenn bagay ki pase, ki pa t dwe pase, e pou soumèt aplikasyon. Pa egzanp, si m ta tounen la a, e ban m mete yon dat, pa egzanp, ban m mete, pa egzanp, yon moun ki fèt. Ya, gen dwa pa vle pran. Li p ap vle pran. Men kòm ou gon ide, paske sa te, si se te yon ki pa t itilize deja, e adrès, alò, dat nesans lan te ka, pa t ap sipoze yon pwoblèm. E pou ta bloke aplikasyon. Donk, ou ka wè la, epi, otomatikman tout bagay te ok, ou t ap wè next la, la, ou t ap klike next, epi next la se t ap revize epi soumèt. Ok? Donk, an gwo, se pwosedi sa ki genyen pou fil aplikasyon I-134A a, pou ede kominote a. Donk, kòm nou di, nou fè li paske nou gen anpil demann pou kominote ayisyèn nan ki ap mande pou nou kapab fil fòm sa a pou yo, ede yo fil fòm sa a pou yo aplike pou fanmi k ap antre. Donk, nou panse ke sa va itil yo, e sa kapab itil tou lòt moun ki petèt ap gade sa swa online oubyen kèlkanswa kote ap gen pou yo wè l la, sa ap kapab ede w, si w ta vle ou menm kòm yon sipòtè, ede kominote, ede moun, fanmi, zanmi aplike e pou kapab vini nan pwogram sa ke nou rele, ke Ayisyen rele pwogram Biden nan. Donk, si gen kesyon, kòmantè, n ap tann yo. Donk, kounye a, n ap kanpe recording nan, epi n ap kapab pran tout kesyon oubyen ki genyen.